Pa toujou priye pou Ayiti. Ayiti se yon ka de jou an jou k prale de mal an pi. E ou santi se kòmsi de jou an jou n ap viv, ou santi pa gen espwa. E pandan semèn sa, e pandan menm de twa semèn de sela ki sot pase yo, anpil moun ap kontakte m, moun mwen konn pale avèk yo deja, e gen moun tou nou pa janm konn pale. E konvèsasyon nou toujou ap pran lan apèl sa yo, li chita sou kriz k ap sakaje e detwi peyi nou. E anpil nan moun sa yo ki kontakte m sitou ta vle konnen ki pozisyon m sou kriz la. E sa m panse de koze revolisyon k ap pale a. Donk mwen antanke pastè Malory, Bondye fè m gras, li mete m nan yon pozisyon ke m ka gide pèp li a. Nan yon bezwen sosyal, espirityèl. Donk, se sa k fè m konprann poukisa anpil moun manifeste enterè pou yo pale avèk mwen, pou ta mande m pozisyon m. E pòt kè m toujou louvri pou m tande tout moun, swa ki bezwen yon konsèy, swa ki bezwen yon priyè, e swa ki bezwen yon direksyon pou vi yo, e menm lan chita tande pou chache yon solisyon pou peyi nou. Ebyen nou tout se Ayisyen, nou tout konsyan de sa k ap pase. E nouvèl yo pa bon, yo pa agreyab. E se djòb pa m pou m tande tout moun ki bezwen yon konsèy. Men m vle raple ak tout moun ke misyon pa m mwen menm, Pastè Malory, se fikse zye m sou Letènèl. E se sa li mande m pou m fè. Mwen pa yon politisyen e m pa fè politik aktif. Lidè ke m genyen nan kè pa mwen, li rele Jezikri de Nazarèt. M pa gen kandida, ni m pa kandida. Men antanke sitwayen ayisyen, sa k ap pase nan peyi m konsène m. Paske nou tout viktim d'une façon ou d'une autre. Menm lè w pa Ayiti, ou nan la dyaspora, ou soufri. Gen moun ki isi depi 3, 4 an ki pa ka rantre, depi avan kowona, ki kloure isi. Gen moun ki gen antèman, moun ki chè a yo menm, yo pa ka ale. Donk, lè yon moun di, m pa pale de Ayiti, m panse se ipokrizi. Paske sitiyasyon ayisyèn nan, li konsène nou tout. Sou kesyon revolisyon k ap pale a, mwen men sa m panse. Depi an lane 85 jiska jodi a, san ap koule Ayiti. Moun pa sispann kanpe devan kadav chak jou. Swa se mari k ap antere madanm, k ap antere pitit, swa se papa k ap antere pitit, swa se pitit k ap antere manman l ak papa l. Donk, un fait est certain, frè m ak sè m k ap koute m patou, sitiyasyon peyi Dayiti a depase limit. Enough is enough. Donk, nou nan yon faz kote ke nou pa kapab ankò. E si tout moun te pran konsyans, ke se Ayisyen yo ye. Tè a se Desalin, Kapwa, Tousen ki te batay ba nou ti moso tè sa. Pandan ke nou te mete an echèk youn nan pi gran ame a lepòk, l'armée de Napoléon Bonaparte. Sa ki gen entansyon pase Ayiti a, de jodi a jiska 7 fevriye, selon sa k ap sikile, li te kapab evite. Yon revolisyon, m panse tèm sa li fò. E m panse ke moun ki anplwaye l yo konprann sa yo vle di. Èske nou ka sipòte konsekans ki genyen nan yon revolisyon? Epi kote w pral konprann sitiyasyon an? Nou p ap batay ak etranje. Men se pwòp frè nou. Planifikasyon ap fèt pou youn al touye lòt. Kiyès k ap genyen? Kiyès k ap pèdi? Pou mwen, m panse twòp san koule deja. E m panse chak moun ki an pozisyon de leadership nan peyi sa a, si w ta mete ego w de kote, ou ta mete enterè pèsonèl nou de kote, m panse n te ka jwenn yon antant a layisyèn. Se yon nasyon k divize p ap janm pwogrese. Yon nasyon frè ap dechire frè, sè ap dechire sè, p ap janm pwogrese. Un fait est certain, gen moun ki fache, gen moun ki estomake. Lè yo gade eta peyi Dayiti tounen. Si w ap sonje dans les années 80, nou te la perle des Antilles. Nou te gen yon trè grand armée. Sistèm edikatif nou te byen. Sistèm sanitè nou pa t twò mal. Nou te gen yon lopital jeneral. E lè w pa t gen mwayen pou lè demini, ou jwenn tout sa w bezwen. Nan tout, kèlkeswa maladi ou te genyen. Ou te gen yon sanatoryòm. Ou te gen yon bedè. An tèm sosyal, ou te gen sant dakèy. Timoun pa t konn mache sal nan lari. Menm moun fou pa t ka sikile jan w vle, chalan t ap pran w. E nou te gen de vèti moral ki te respekte. Jodi a, e kòmsi nou wè tout fondman yo ranvèse. Et la parole de Dieu déclare, quand les fondements sont renversés, le juste, que fera-t-il? Donk se grav, nou rive nan yon sitiyasyon, peyi nou p ap gouvène. Ou pa konn kiyès ki chèf, kiyès ki pa chèf. Se yon peyi ki pa gen ni fwa, ni lwa. Nou rive nan yon sikonstans, si w gen yon pwoblèm, ou pa konn a kiyès pou w adrese. Vi noktin nan elimine. Lè n te timoun lontan, chofè k ap fè trafik piblik yo, yo soti a 4 è di maten. Yo repoze vè 11 è di swa. Vè 11 è, yon lòt ekip pran fè de nwi. An tout sekirite. Te gen kouran 24 sou 24. Aprè te vin gen kriz, ou konn gen 8 èdtan pa jou, 10 èdtan pa jou. Te gen yon sekirite, moun pa t pè mache lontan. Sèl rezon k te fè moun pè mache, se te pou lougawou. Men si yon moun te konvèti, ou t ap mache nenpòt lè w vle. Jodi a, nou pèdi privilèj sa a. Nou pa gen vi noktin. Nou pa gen enfrastrikti. Sistèm edikatif la efondre. Timoun pa ka al lekòl, menm sa k al lekòl, mantalman yo pa dispoze pou y aprann. Paske sa k ap pase, gen de fwa yo lekòl la, y ap kache anba ban pou bri bal. Kòman w konprann yon timoun ka aprann nan nivo parèy. Inivèsite yo p ap fonksyone. Sante a tèt anba. Si w moun gen yon maladi k pran w, si w pa gen mwayen pou kouri antre Florida, al Kiba, ou riske pase a lamò. Lopital jeneral fini. Sanatoryòm sanse pa egziste. Lopital prive yo, menm yon twal gaz, anpil ladan yo pa genyen. Lavi chè se pa pale. Moun pa ka manje. Manje tounen yon liks. Ensalubrite, fatra, movèz odè. Nan tout Pòtoprens, nan tout lari a. Bagay sal, bagay lèd. Timoun pa gen sekirite, granmoun pa gen sekirite. E menm moun k ap komèt ensekirite yo, yo pa gen sekirite tou. Tout moun oblije fèmen lakay yo. Maten, midi, swa. Tout kay gen yon gwo mi, yon gwo baryè, avèk kèlke chyen anraje. Donk, tout moun rete dakò, peyi a pa ka rete konsa. Donk, kisa k ta dwe fèt? Kisa k pou fèt? E nou gen deviz nou ki di, l'union fait la force. Mwen te kwè toujou gen espwa pou moun ak moun met tèt ansanm. E kote kesyon an vin dejenere, se ke gen dèzòm ki byen entansyone, ki nan wot pozisyon, ki byen abiye, gen anpil kòb nan men yo. Ou pa konn orijin kòb sa yo. Men ki kreye pwoblèm ensekirite a. Malè de yon lòt fè bonè yon lòt moun. Donk si sèlman moun ki gen zam nan men yo a te ka rann yo kont, men moun m ap tiye yo, se frè m. Moun m ap kidnape yo, se frè m. Jèn fi m ap vyole yo, mwen gen sè tou, m gen manman, m gen pitit. Vyole yon jèn fi, lè fini pran kòb, bat li. Kòman w konprann sa? Se kòmsi pa gen moralite ankò, pa gen konsyans ankò. Peyi a pa ka rete konsa. Fòk Bondye di yon mo. E mwen te kwè san dout sa k ap fèt la se yon pozo. E se la yo te bezwen rive avèk nou. Yo rive avèk nou. Se te plan yo pou n te nan eta sa. E yo ba nou non le pays le plus pauvre de l'hémisphère. C'est faux. Nou pa le pays le plus pauvre de la Caraïbe. Nou se le pays le plus riche de la Caraïbe. E se richès nou yo ki koz soufrans nou sa. E jodi a, anpil moun nan dyaspora ki travay di, pran ti kòb pansyon yo, fè yon ti kay pou yo rete. Ah, bandi ak zam rantre, vin ak kamyon, ranmase mèb, epi abite nan kay la. Ayiti pa ka ret konsa. Donk, frè m ak sè m yo, Ayisyen k ap koute m, konpatriyòt, e m tou di sa, Delano Roosevelt te di, vye nèg sa yo, ann soulve youn kont lòt. Ann divize yo, se sèl konsa nou kapab reye sou yo. Ah, ta sanble Delano Roosevelt, malgre l pa la, men sa l te di a ap fè chemen. E vle ou pa, frè m ak sè m yo, konpatriyòt mwen yo, Ayiti pa gen zanmi sou latè. Si n te gen zanmi sou latè, se pa konsa yo ta trete dosye nou an. Ah, peyi m konprann ki gen zanmi sou latè. Ikrèn gen zanmi. Izrayèl gen zanmi. Se pa sa? Men Ayiti pa gen zanmi. Ayiti gen moun k ap abize l. Ayiti gen moun k ap eksplwate l. Paske yo jwenn dè zòm ayisyen, dè apatrid, ki pa renmen peyi yo, ki se esklav mantal, k ap defann yon bout viza, Epi k ap livre peyi a, ki rann Matisan enpratikab, ki rann Bizoton enpratikab, ki rann Taba enpratikab, ki rann Kwadèboukè enpratikab. E gras a sè apatrid, peyi a vini nan sa l ye la. Trè souvan lè w fanm ansent, gen 2 opsyon doktè a konn pran. Si fanm nan pa an mezi pou l pouse pitit la, yo fè l sezaryèn. Men sezaryèn se opsyon B. E sezaryèn pote plis soufrans ke lè fanm nan pouse pitit la. Gen de fwa ou konn devan le mal et le pire. Men fòk ou chwazi, ou chwazi le mal. Donk frè m ak sè m k ap koute m, Ayisyen frè m ak sè m yo, reflechi. Yon ben de san p ap nan avantaj nou. Konbyen fwa pou manman ap kriye devan sèkèy timoun yo ankò? Konbyen fanm ki pral vèv ankò? Konbyen mari ki pral vèv? Konbyen timoun ki pral òfelen ankò? M panse gen mwayen nou te ka jwenn yon solisyon alamyab. E m ta fè apèl dirèkteman a Premye Minis Ariel Henry k ap koute m. Anpil moun ba w tout non, m respekte w, ou se chèf nan peyi m. Gen moun ki di w se w enkonpetan, m p ap janm di w enkonpetan. Paske m konnen w se w savan. M rete kwè se pa enkonpetan ou enkonpetan, men se ajanda w ap egzekite. Paske m rete kwè Doktè Ariel Henry, ou se yon moun ki fòme. Ou se youn nan pi gran newològ Ayiti gaye. Ou fòme anpil doktè nan fakilte de medsin. Ou konn sa yo rele peyi. Ou vwayaje. E mwen te kwè lakay ou gen bèl enfrastrikti. Anndan kay ou bèl. Men malerezman, m pa di w enkonpetan, Doktè Ariel, men mwen di ke w ap egzekite ajanda yo ba w egzekite pou mennen n nan fose sa. E jiska mentnan, Doktè Ariel Henry, ou se youn nan moun enpòtan ki ka chanje direksyon peyi a aswè a menm. Si sèlman ou repanti, si sèlman ou pran konsyans, paske tout moun konstate, menm moun ki pa pot vè, kapab wè sa trè klè, ou p ap dirije peyi. Car le pays ne fonctionne pas. Peyi a pa administre, peyi a pa sou kontwòl. Nou konn abitye wè moun k ap dirije men k pa kapab, ki fè efò. Men Doktè Ariel, nou pa wè okenn tras defò lakay ou. Nou pa wè w pran okenn desizyon pou ta fè pèp sa a jwenn yon ale mye. M konprann ou pa t gen manda sa a, ou pa t eli. Ou pa gen okenn pouvwa konstitisyonèl. Ou se yon premye minis de facto, de fait. Ou pa t gen manda pou te bay manje, pou te fè lopital, pou te fè lekòl. Men w te gen manda pou te pwoteje yon nasyon. E jiskaske w ta mennen nasyon sa a nan eleksyon. E nou fini pa konprann, Doktè Ariel, ajanda w, ou kreye sitiyasyon sa menm. Pou pa janm kite pouvwa. Pou pa janm fè eleksyon sou pretèks gen ensekirite. E Doktè Ariel e Mesye Frantz Elbert, direktè de la polis nasyonal, nou de sa, si n ap koute m, si nou gen karaktè, si nou gen san Desalin nan venn nou, se pou nou ta parèt aswè a devan Televizyon Nasyonal Dayiti pou nou di j'ai échoué. Nous avons échoué. Epi nou chita, nou fè yon konsensis. Remèt pouvwa a pasifikman avèk moun ki renmen peyi, ak moun ki gen manda, ki va gen manda pou mete lòd e la disiplin. Doktè Ariel ankò, ou echwe. Mesye Elbert, ou echwe a misyon lapolis la ki se pwoteje e sèvi. E nou wè prezidan e wa Ariel ap fè tout aranjman. Anprè Ariel ale a plizyè repriz nan baz Lame d Ayiti, ki se yon lame prive. Sètadi ke Ariel dispoze batay. Yon kesyon m ta poze doktè Ariel. Poukisa w ap batay? Kisa w ap defann? M ka konprann prezidan Ikrèn nan, Larisi anvayi, li kanpe l ap batay. Li di w l ap defann Ikrèn. L ap defann souverènte Ikrèn. Men ou menm Ariel, ki vle batay avèk yon gwoup ki di y ap fè revolisyon, sa w ap defann? Poukisa w ap batay? Èske se pou peyi w ap batay? Oubyen èske se pou bandi ame ke w ame yo w ap batay? Ou met tèt ou nan yon sitiyasyon, Doktè Ariel, menm lè w ta kite peyi a, mwen p ap janm viv an pè ak tout fanmi w, kèlkeswa kote w pase. Madanm ou p ap janm alèz pou l mache kote k gen Ayisyen. Pitit ou p ap janm alèz pou yo mache kote k gen Ayisyen. Ou mete fanmi w nan prizon pou jan w ap trete Ayisyen. Pou jan w ap bese tèt devan kolon blan. Pou jan w ap pran lòd nan men Core Group. Pou jan w ap pran lòd nan men boujwa apatrid. Pou jan w ap pran lòd nan men moun ki pa gen anyen arevwa a nasyon. Doktè Ariel, gade bòs ou Michel Martelly. Pitit li pa ka mache byen. Kèlkeswa kote yo pase, moun ap kouri dèyè yo, bat chat bare dèyè yo. E m garanti w, Doktè Ariel, ou gon bagay pou fè aswè a lè w tande. Di j'ai échoué. Remèt pouvwa. M pa pou ni X, ni pou Y. Men mwen pou tout moun ki renmen Ayiti. Mwen pou tout moun ki vle wè Ayiti nouvèl. M ap apiye tout moun ki gen yon bòn volonte pou retire pèp la nan sa l ye a. Kèlkeswa koulè w, kèlkeswa ras ou, kèlkeswa nasyon w, kèlkeswa pase w, depi w kapab retire Ayiti nan sa l ye a, nasyon ap kanpe debou avè w. Ke Bondye beni Ayiti. Ke Bondye beni nasyon sa a. Qu'il en soit ainsi. Seyè, nou ba w glwa. Nou egzalte non w. Nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou favè w. Ayiti nan men w. Ayiti p ap peri. Frape men w di Ayiti p ap peri. Frape men w di Ayiti p ap peri. Frape men w di Ayiti p ap peri. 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 Lòm ka pase, men latè Ayiti p ap peri. E tè a ap tounen sa l te ye a ankò. Dans le nom de Jésus.